Map salye nou, map di nou tout bon bonjou oubyen bonswa. M pa konn de moman, sa depann de kilè na pral gade mesaj sa. E map pwofite de moman sa pou m pataje yon mesaj avèk nou. Yon mesaj ki te rann mwen sèvis, m panse ka rann nou sèvis nou, ki ka petèt gen enfliyans sou lavi nou. Yon bagay pou nou ta ka konprann ke mwen m vin aprann konprann tou. Sa m ta vle di nou se ke monn ke n ap viv ladan l lan, monn ki antoure n nan, monn nou gade n ap wè chak jou a, se enèji l ye. Yo konn ba nou lòt non tou, yo di se vibrasyon. E fò nou konprann ke tou sa nou wè, tou sa nou manyen, tou sa nou tande, panse nou, pawòl nou, tout se enèji. Men sonje, gen yon grenn enèji, yon sèl enèji a ki pran tout kalite fòm. Sa vle di ke tou sa w bwè, tou sa w manje, tou sa w manyen, tout se enèji li ye, vibrasyon li ye. Men tou, fò w konnen ke lan enèji a gen degre, m ta di gen grad. Gen enèji ki wo, gen enèji ki ba. Enèji ki ba yo, se yo menm yo di ki rele enèji negatif. Yo pa bon pou ou, yo p ap fè w di byen. Se tankou m ta di w kòlè, dezòd, fatra, lapèrèz, rayi moun, bagay konsa. Tout sa se move enèji paske l negatif. Men tou, gen enèji ki pi wo. Enèji ki wo a, se lanmou, se limyè, se lapè, se lasajès. Donk, sa pou eseye fè, se pou eseye rete toutan lan enèji ki wo a. Sa vle di, fò w ret lan lanmou, fò w ret lan lapè, fò w distribye limyè. Dabò, pi wo enèji a, se li ki rele limyè a. E se li menm tou ke yo rele Granmèt. Se li menm tou ke yo rele Bondye. Men pa bliye, se li menm tou ki anndan w. Ou ka itilize l paske l ap bon pou ou, l ap bon pou tout peyi a, l ap bon pou tout moun k ap viv otou de ou. Pa bliye sa. M remèsye w ke w te pran ti tan, m te pran tan pou w tande mesaj sa, paske li chanje lavi m e m panse ke l ka chanje lavi w tou. Mèsi.